Salut tout moun! Byenveni sou chanèl News Pam 12 la. Espesyalman pou tout fanatik nou yo, n ap mande w pou w kontinye lave men nou paske kowonaviris la bèl e byen egziste nan mond la. Jodi a nou vin pale w de reyalizatè sa ki se Gene Deitch. Gene Deitch se youn nan reyalizatè fim ti komik sa nou renmen anpil la ki se Tom and Jerry ki fèt 8 out 1924, ki mouri 16 avril 2020 an. Li fèt Chicago, Illinois, usa oubyen Etazini. Li mouri 16 avril 2020 an Prague, Teki, li gen sèlman 95 ane sou tèt li. Li gen 3 pitit, premye pitit li a ki se Kim Deitch, Simon Deitch, twazyèm nan ki se Sel Deitch. Li kòmanse aktivite sa pou kreye fim ti komik sa ki se Tom and Jerry a nan ane 1945 pou rive 2008 la, sou yon chèn televizyon ki se CBS TV. CBS TV ki sinifi Columbia Broadcasting System. Madanm reyalizatè sa ki se Zdanka Najmanova, li te ansanm avè l depi 1964 pou rive ane 2020 an. Fè dizay 13 epizòd, men se domaj. Rest in peace avèk fanmi viktim nan paske sa fè nou mal anpil. Nou pa ta renmen yon moun mouri. E nou te konn distrè nou nan fim ti komik sa ki se Tom and Jerry a, nap di rest in peace avèk fanmi viktim nan ke Bondye pwoteje yo e fè yo wè plis lòt ane. Tchaw tchaw nap wè pou yon lòt videyo ankò zanmim yo kontinye lave men nou paske kowonaviris la bèl e byen egziste nan mond la. News Pam 12.